Mèsi ak Clovis ki te envite nou jis pou nou kapab fè ti ki te kapab poze nou la pou nou te kapab. Paske yo toujou di konsa, lè w gen yon pwoblèm, ou ta pwoblèm lan sèlman nan kè w, ke lè w kapab, y ap reponn byen. Donk, se sa k fè jis pou m envite nou, nou te ka vin la, nou ka distrè nou ansanm, nou pale menm. Ki pwoblèm ou menm? Sa k pase menm? Mesye, m pa kache di mesye, pwoblèm mwen gran anpil anpil. Se pwoblèm mwen, se madanm mwen mesye. Madanm mwen ki kite m la menm. A chak moman m pase yon kote ke m wè l, mesye bon. Monchè, men sa k pase. M te wè sa vre. Pou ki rezon? Ou te tèlman dòlote fanm sa. Ou te konsidere fanm nan tankou se yon prensès, w ap lave kilòt, w ap fè sesi, w nan fè manje, w nan lave veso, w nan fè tout bagay. Fanm pa mande pou trete l konsa sèlman menm. Se pa sèl sa menm. Baz sa w di a se yon reyalite men pwovèb la di konsa ke lè ke w gen yon fanm sipoze dwe tout sòt de bagay nèt jeneral. Konprann? Gen de bagay si mwen fè l pou li, si mwen fè l pou li, kè moun nan kontan men. Konprann sa m di la men. Monchè zanmi m tande tout sa w di. Men, yon sèl bagay m ap di w, fanm pa jere ak lajan, ak tout, ou pa, e pa bay fanm nan tout sa l gen bezwen ki enpòtan. Fanm nan li menm, fò bay fanm nan afeksyon, love, sèvis, e pa pou di w pou moute sou kabann nan de kou pou bagay. Fanm nan li menm, sa ou menm si w t ap byen swen fanm nan. A monchè, wè se pou sa m loreya, paske mwen m pa kache di w baz mwen, chak swa se 3 ke m bay mesye. Atansyon, gen yon bagay nan sa ankò tou. Se pa paske ou menm ou monte, ou satisfè tèt ou epi fi a li menm ou kite l konsa. Ou sipoze satisfè fi a tou avèk bon lanmou. Baz gade, bon gen bagay m pa ka fin di nan mitan nou nan piblik la. Paske a nou de m ta esplike w li menm. Konn sa m di w la menm? Paske, a monchè. Monchè, Men sa m te ka di w, lapenn yon gason e pou tout gason. Jan w eksplike nou bagay la la, m eseye konprann. M te ka nan pwoblèm nan. M konprann ou, m konprann ou, m retounen konprann ou. Pou jan m wè w, e pa t konsa w te konn ye nan baz la. Pou jan m wè w, m santi sa ba w pwoblèm anpil. M ap pran ka a an konsiderasyon, m pral wè kijan m te ka fè pou w retounen jwenn fi a ankò. Ou pa byen enkyete w, Lage sa nan men Fanfan Lajan, Fanfan Lajan ap ba w sa sou de ti chèz. Monchè baz, m pa kache di w menm. M pral chache fanm nan kote l ye a. Èske w ka fè l? Kote fanm nan ye a, fanm nan te anba lanmè, m pral chache l mennen ba w. Ya, men sa va, ou p ap pèdi sa vòlè menm. Ya. Se menm, m pa kache di. Si, m pa kache di mesye. Lè m di nou bagay la ban m pwoblèm nan mesye, ban m pwoblèm anpil anpil. Non, m santi sa, m santi sa. Paske m wè figi w rale menm. Monchè menn, ou konnen menn lè w te nan kay avèk yon moun menn. Ou wè moun nan sèlman vire kite w nan kay la konsa menm. Se grav anpil brother. Paske wè, chak vire tounen nan kay, wè, chak kote sa li wè menm imaj li te ban mwen nan kay la. Non, m konnen, m konn bagay yo kijan yo ye menm. Deja m pa konn fè manje brother. M fè manje menm. Se li ki konn fè tout afè m, lave pou m pase pou m bay. Monchè, wè Fanfan Lajan, depi w wè misye di w yon bagay ke li deja konnen l ka fè. Ou pa bezwen pè, misye ap voye w anlè. Non monchè men, map di pa ti sousou brother. Si misye te fè sa pou m ta kontan anpil baz. Paske baz, m vrèman nesesite prezans manzè nan kay la. Si l te ka tounen retounen avè m ankò baz, anfen baz. M tap fè tout fason menn, se yon erè nou te fè menn pou nou rekòmanse brother. M konprann, m konprann. Ah men se byen pase nèt pitit byen pase m gon nèg la ki te byen pase m anpil baz. Nèg sa pa vle m pran lari depi wè l pati epi l pot yon bagay pou mwen. E ou menm pa e sa fè m wè ap bèl sèlman. Ki bò sa ou menm? E ou menm menm sòt menm gen mari. Ki mari sa pitit mari? M twouve enpav pa itil la pitit li pa ka itil mwen mòd li pa ka itil mwen anyen menm. Kòman sa? Pa pale de mari. Anyen menm anyen. Ja m kite l m kite l lontan sa. E poukisa w kite l? On nèg ou pa ka satisfè m, on jèn fanm mwen ye m bezwen satisfè. Kisa sa fanm kenbe la? Li pa ka satisfè m nan anyen menm. On gwo bon, on gwo so, on gwo sore. Ou fè m sezi piti la men fò w kite l. Nèg sa. Depi on nèg pa ka bay sèvis li pa bon. Pou m jwenn on bagay nan men nèg, fò w souke w, souke w, souke. Ah, an pa mi. Bagay nan men nèg sa. Sa pou m kenbe la? M pa kisa m ta fè. Genlè m pral oblije met kò m deyò m chache yon ti grenn deyò. Pito w fè sa vre. Nou ka toujou ap fè ti pale nou men. A men sa wap fè la, wap ekri men pou m tcheke ti bredjenn pou ou sèvis. Dakò pitit. A men nap re wè ankò. Paske mari m ap tann nou lakay. A men nap pale cheri. Nap pale. Na wè ankò cheri. Ok. M te byen bezwen w la, sa k ap fèt menm? Sa k ap pase konsa monchè? Gad kijan n vin bèl, sa k pase menm? E siwo bèl anfòm ou bwè? Mezanmi, gad bagay serye nèt. Monchè, nou pa nan pale anpil, sa m te gen pou m di w la, fò m di w li. Ou konnen m gen patnè m k ap soufri anpil. Non, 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 m gen patnè m k ap soufri anpil. Ou konnen depi misye ap soufri, e kòmsi se mwen menm ki t ap soufri a. Pa pale m de patnè sa. Non, nou p ap ka jere bagay sa konsa paske misye vrèman renmen w pase. Wi, ou konnen tout lè misye te ansanm avè w, misye te trete w tankou yon prensès. Fò w aprann jere sa. Misye ba w tout sa w bezwen, e tankou yon ti, m pa benyen di w, ou t ap byen viv, tout moun nan katye a konnen w t ap byen viv. Egal, ou pa ka kite misye konsa, paske misye big patnè m li ye, depi misye ap soufri, e kòm se mwen k ap soufri tou, bagay sa nou p ap ka jere l konsa. E ou konn misye renmen w anpil, ou p ap janm jwenn yon gason ki renmen w tankou misye. Bon, m pa konn kisa nou genyen, m pa konn kisa w ka genyen avèk misye ki lang a dan pa janm pa mòde, men ka sa, nou sipoze rezoud ka a, misye pa yon move nèg pase sa. Fanfan lajan ou pa konnen. Se pou renmen m renmen misye anpil. Mwen renmen. Ou pa ka kite misye nan sitiyasyon sa menm, pase jan m wè misye a, eta m wè misye a, misye nan yon eta deplorab, enfiniman, fè m gras, fè m favè, kòm nou rekonèt lontan, pou n al jere sitiyasyon sa, ann ale kot misye, m mete m byen ba devan w, e kòm se misye ki te anfas ou a, pou n al. Sa w pa konnen pi gran pase w. Se mwen k konn sa m ap pran. M ka eseye konprann, non, m ka eseye konprann, m ka eseye konprann. Fè m favè, rann mwen sèvis sa, ann al kot misye. M p ap kite w la non, n ap tou al kot misye, pase bagay sa. Kisa m pral fè kote l? Kisa m pral fè kote l? W ap eseye konprann mwen. Ann ale. Enben ok, ann ale. Se misye ale la menm, misye pa janm tounen. Li pa janm wè prezans misye ankò non. Ou pa bezwen enkyete w de misye monchè. Depi w wè misye di w yon bagay l ap fè l. Ou pa bezwen enkyete w. Misye nèg baz la li ye, m konnen misye lontan. Non, men jan misye te soti a yon delijans sa menm. Li di m li wè yo lòt bò a menm. Non, ou pa bezwen pè, frè m, ou pa bezwen pè. Pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen pè. Mwen di m kwè l. Nan mwen, men, non, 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 cheri. Men fi a m mennen ba ou. Monchè, ou konnen m renmen w, cheri, ou konnen m renmen w. Depi m di w, depi m di w men fi a m mennen ba ou, degaje w. Di fi a tout sa w te gen pou di l, pase m ba w afè w nan de pla men w. Cheri, gade, tande, tande, cheri, gade. Ann bliye sa k te pase. M pa kache, lang a dan pa konn pa mòde. Sa va vizite, sa va vizite. Dakò cheri, ou konnen ke m renmen w. M pa nan ou ankò, m pa nan ou ankò. Sakrifis ke m fè pou ou bebe. Sakrifis, ki sakrifis, sa ki sakrifis sa? Hein? Sa ki sakrifis? Bon, sa ki sakrifis? Ke m renmen w bebe. M renmen w anpil. M renmen w tou. Men ou konn kisa k koz sa k fè nou pa ka rete. Cheri, depi lè ke w ale a bebe, lavi m enposib. Ta Nounou, siteplè, ou ka eseye bay misye yon chans. Poukisa depi lòt jou m wè, m menm wè figi misye yon ti jan rale, tèlman misye ap panse ansanm avèk ou. Si te sa, ban m di w, moun pa fèt, Bondye fè moun, se pou moun toujou gen kont. Men se pa sa ki di nou pa ka rekonsilye, ou ka rekonsilye ansanm avè l. Paske nou deja abitye, ou konprann? Si se pou renmen m renmen l. Si se pou renmen, m pa wè pase kisa m renmen ankò. Men li menm li konn sa k fè nou pa ka ansanm. Men si w renmen l, poukisa tout soufrans sa yo? Eseye ba l yon chans. Li konn sa k fè nou pa ka ansanm. Ki chans m pral ba l? Yon dènye chans nan vi m ankò pou m retounen. Ki dènye chans m pral ba ou? Ki dènye chans? Ban m di l, kòman nou fè wè mwen m s on jèn fi, m gen san k ap koule nan venn mwen tou. Wa on nèg, li pa janm ka kanpe pou tout yon bagay misye fò. Kisa? Fi m ye tou, wi, fi m ye. Rete! Ah se konsa bagay la ye Carmelito. E alò, e ta la.